Kamera. Nossa, dormi muito. Dormi muito. Ai, que fome. Vou procurar alguma coisa pra mim comer. Ai. Cadê minhas coisas? Ai, cadê? O que eu vou comer? Ai, cadê minhas coisas? Ai, será que meu amigo falou a verdade? Ai, e agora? Cadê? Alguém entrou aqui mexer. Ai, e agora? O que eu vou comer? Vou ter que espiar, colocar a câmera pra ver se é verdade que ele está roubando. Ai, nossa. E agora? Ai, vou ter que vigiar muito. Ai, sério? Oh! Kèt mesye! La m te gen randevou avèk Max wi. A m pa wè misye la, genlè misye gentan ale. Bon, ban m gade m ap fè yon 15 minit la pou m wè si misye gentan ale, petèt. Misye ka espere vini pito. M ap tann li la. Aprè 15 minit la m prale, si m pa jwenn li m pral pase kot vwazin nan paske m wè vwazin nan vrèman enterese m e plis Dayou enterese m tou men Dayou a pa lèd vre non. Vwazin nan pi bèl. Bon m prale nan bon men sa k vle a m ap bon. Depi sa k vle a m ap bon. Bon m pa bezwen konnen. M prale kote Dayou, m prale kote vwazin nan. Bon m ap pase kote vwazin nan anvan pou m tande deklarasyon li. Selon sa li di m, m ap deja wè si m ap bon ak si m p ap bon. Epi vwazin nan, vwazin nan, ok. Ok, m ap espere tann Max toujou. Apre sa, se kot vwazin nan tèt dwat. Depi m pa wè Max, m lage kot vwazin nan. Sa k ap fèt? Ah, m ale, misye pa janm vini, bon m lage kot vwazin nan papa. M pa wè vwazin nan, jodi a fò m pase lakay vwazin nan wi. Vwazin! Ah, se Weekend Love wi. M wè pòt la tou ouvè, mwen rantre wi. Wi. Ah, oh. Madanm bèl ti match, fon ti chita vwazin. Chita non. Bon, ki bon mwen mennen la, mon frè? Ah, bon konnen. Depi maten m te gen randevou avèk Max. M ap chache, li te di l ap tann mwen. Lè m ale, m wè l genlè gentan ale, m di kounye a ban m pase wè w. Poukisa w nan ban m vizit li konsa? Ah, bon konnen. Ofisye Max, se ofisye Weekend Love. Hey, meni fout. Kiyès nan nou k te di m se polis m lan? Kiyès nan nou? Ou menm oubyen Max? Nou tou le de polis. Depi w wè Max ou wè Weekend Love, menm bagay la. E vre? Ya. Hey, m poko janm te di konsa non. Di m non bon, sa w bwè la menm? Ah, nenpòt sa w wè m vwazin, m ap pran l. Mwen, m poko janm bwè nan nou, paske ka se aksyon n ap mete pou n ka vòlè afè a nou. Kòman aksyon vwazin? Sa. Aksyon n ap mete pou n vòlè afè a nou. E pa aksyon. Bon, pou m byen di w, mwen avè Max, se de polisye. Ah, gade. M konnen ou toujou gen kèk ti pwoblèm, kay ou toujou ante. Kay m toujou ante. Wi, paske se nou gen seri de nouvèl n ap resevwa, seri de ti jèn ti gason. E toujou, non, pa fè m sa, pa fè m sa, w ap fè m nève, e toujou menm nou menm lan. Toujou menm nou menm lan. M pa ka, pa, non, m ap pale ansanm avè w, pa panse ke m fè w konfyans a 100 pou 100. Pa panse sa non. Gen seri de jèn ti gason, se yo gen seri de bèl ti dam, vire tounen, ou te ka fè yon ti pale ansanm avè yo. Mèsi vwazin. Pa panse sa, pa panse sa non. Pa panse m ap ba w bèl vizaj, m ap ba w bèl dan la, se fè m fè w konfyans. Pase sa m aprann ansanm ak jèn gason nan nou, m pa ka pa bon fanm mwen nan vil la. Di m ki boul nouvèl jisteman ki voye w la pou m ka pa, pou soti m ap soti paske se la pou m ap prale la m mache. A m tou soti, m ta pral soti la, m di m ba w paske bon pou m byen di w bon m ap prè. Ou se yon bèl timoun. Mèsi. Ah. M konnen kay ou toujou ante, bon, nenpòt pwoblèm nou ta, si ou ta gen, ou mèt, m ap kite nimewo m, w ap rele m. Pa gen pwoblèm, se pou sa, pa gen pwoblèm, m ap fè de bagay sa, pa gen pwoblèm, ka ante, m ap jere, m ka jere ti sa, ti dosye sa twò piti pou m pa ka jere. W ap rele m, w ap rele m, nenpòt pwoblèm nou gen, wè mwen menm avèk zanmi m nan, ofisye a. Bon, li gen yon ti patnè ou bay pou wòl. Mwen m pa bezwen konnen kit ofisye a te la, bon depi ofisye a la, se mwen menm ki la. Kit ofisye a pa la, de m deja la. Bon, se wè sa k pi rèd la, m pral pase kote ofisye a, m ap fè l prete m zam li an avèk minòt la, m pa bezwen konnen. Depi se fanm. Bon, antoulèka m pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen. Dayè se nou tout la son sèl la nou ye, paske se bon zanman nou wòl la te ye, faksyon, nou menm tou nou ka faksyon. Sa vle di, nou vin on jan, lè yo te nan lapolis kounye a, pou nou ka faksyon pi byen. Mwen m pa kwè nan youn nan nou, ni Jan, ni Pyè, ni Jak, m pa kwè youn nan nou. Sòti m ap sòti, paske m mache yon bagay, m pa wè sòti, m ap sòti. Men ok vwazin, kòm ou pral sòti, mwen m ap kite nimewo m. Kot telefòn vwazin? M ap kite nimewo m, nenpòt pwoblèm nou ta genyen. Annik rele m. Sa vle make sou sa. Alo? Bonswa, kòman w ye Woodley? Mezanmi, dat ou pran nimewo a ou pa janm rele m. Ou pa janm kwaze avè l? M pèsiste rele m pa jwenn li non. M pase nan zòn bò lakay li m pa wè l tou. Pita w ap vin kote m? Ah enben ok, pa gen pwoblèm non. M ap tann ou. Enben ok, mèsi pou apèl la. Bòn joune. Dakò. Dat m bay Woodley nimewo sa jodi a l resi rele m, tèt chaje. M chita la toujou la gen bon ti van lakay la fè cho. Mezanmi, m santi m vrèman dekouraje. Pou dat wòl pati kite kay la, wòl pa janm antre, wòl pa rele nan telefòn. M pa konn kisa m dwe fè ankò. Pou sèl pitit gason m nan, pou wòl konnen jan m renmen l, e pou wòl fè m aksyon sa. Li kite m nan soufrans sa, m pa konn sa k pase l, m pa konn kote l ye. Bon, sèl Bondye k konnen de wòl. M pa konnen anyen ankò, m pa konn sa pou m fè. Madam. Demwazèl. Bonswa wi. Salut, demwazèl. M wè w ap pale pou kò w, gon pwoblèm? Wi, byen si. Nan katye w abite? An palan, m ka mande w yon ti enfòmasyon silvouplè? Ou konn yon ti patnè ki rele Wòl? Wòl, pitit gason m ye. E vre? Sa k pase? Mwen renmen Wòl, nou renmen lontan. Kidonk, m gen nenpòt mwa, mwa 15 jou depi m pa wè l, m ap mande pou li sou katye a. Gen yon pakèt ti mesye k ap di m Wòl si se pa ti patnè ki konn manyen afè moun nan. Ah! Se sa k fè Wòl ap met men l sou afè moun yo. Ah, se avè w Wòl renmen avè w. Poukisa se konsa w di l? Paske m panse lè Wòl pa t nan afè mennaj li gen rezon pa prezante m. Wòl se lekòl mwen mete l. Mwen pa mete l pou l nan afè fi kounye a. E sa k fè l renmen avè w an kachèt, kounye a Wòl tonbe ap manyen afè moun, moun tonbe ap mete moun sou de ran, lè m ap pase nan lari a moun ap lonje dwèt sou mwen. Si se pa manman chat ki rele Wòl, oh non. E ou menm, pitit kiyès ou ye? Pitit pè Kilo. Fè vit, fè vit, jèn gason. Prese. M gen afè m pa. Ofisye Kendy. Dakò, ofisye. Vòlè Kendy pito? Non, se pa vòlè Kendy. Ah, dakò. Ok, wi. Ok. Mèsi, vwazin. Dakò. M byen kontan w te resevwa m. Ok, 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 sa va. Bon, kounye a m pral pase kote ofisye a, m pral dèyè minòt la avèk zam nan. Ah, sa se nou, nou gen afè nou pou nou fè aksyon pi mal, men se pa la n ap vini. Se pa la. Bon, vwazin, Se pa la. Anplis tou m te gon bagay. Chak fwa w ap pale ou di ou gen mari, ou gen mari. M pa janm wè kote mari. Bon. Mwen kisa w konnen la men wi m gen mari. M pa janm wè mari. Ou pa janm wè mari? E vre? E sa w panse? Sa fè 2 fwa wi, 2 fwa m vin la, m pa janm wè mari. An men mari m la cheri, mari m la. Mari m la. Li la cheri, pa okipe w li la. Li la. M ap fè w wè. Poze son m gen, poze son m gen pou m fè w wè. A wè, m konn ap fè kè m sote. Poze son m gen pou m fè, wi m gen mari. Kounye a la sou kisa w kanpe la, sou koze w kanpe la? M pa di m sou, m pa di m sou blag. Ok, w a di m kite nimewo m. Wi, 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 m ale. Nenpòt sa k ta pase rele m, pa neglije rele m non, m ale. Wè, dakò. Ale. Ala de lòbèy mezanmi. Kounye a la gade yon peyi, men kounye a la ti moun yo antre nan bagay chèkèy vòl afè a moun pi rèd. Hey, kote, bon kote peyi sa prale? Kounye a men mande si m gen mari. Bon, bon bagay pran sou parizyen, m vire sa m gade. Ak rezon, pitit pè Kino ye? Poukisa w di ak rezon epi gade l monte desann konsa? Ah, pitit pè Kino ye? Ou wè l gen rezon ap fè sakrifis mache vòlè afè moun, kounye a menm pou l ka okipe nou. Ban m di w, m pa marye a Wòl, e m pa gen pitit ansanm avèk li, m pa nan kay ansanm avèk li. Kidonk, si l al manyen afè moun, konn se pou fanmi l, se pa pou mwen. Pou fanmi l? Ou wè jan m ap pale ansanm avèk ou la, ou menm ki koz. Paske m pa t gen desizyon pou m te leve tèt gade w. M vin pale avèk ou trè saj. Men la, ou depase limit. Pou fanmi l? Wi. Paske m pa marye avè l, m pa gen pitit ansanm avèk li, m pa nan kay ansanm avèk li. Tou senp nou renmen. Kòman l al manyen afè moun se pou mwen an? Men Wòl pa t janm konsa. Se depi Wòl vin rankontre, vin renmen avè w la, Wòl tonbe nan met men nan afè moun. Lakay nou. Ebyen, pandan se tan l al manyen afè moun yo vle di pou mwen. Pou kiyès ankò? Pou mwen. Klalo. Pou ou menm l al pran yo. Ah bon? Kidonk, li an dwa konn pote yo ba w, ou pa vle pale? Oh, m twouve w byen pèmèt. M twouve w byen pèmèt. Se pa pèmèt. Ou pa gen dwa di m sa, paske ou konnen m pa marye avèk pitit ou an. M pa gen pitit ansanm avèk li, m pa nan kay ansanm avèk li. Ou pa ka di m ke l al manyen afè moun, se pou mwen, se pou fanmi m. Pou ou l al pran. Pitit pè Kino ye wi. Wi, e pè Kino, poukisa? Pè Kino se yon move granmoun oubyen? Oubyen l gen defo pou l gen mèt? Vye granmoun nan lòt fwa pase m wè l la avèk yon ti katon ze. M achte ti katon ze a nan men l. Menm manje nou pa ka manje. Wòl pa ta antre nan fanmi sa. Se sa w di. Waw. M ta swete yo kenbe l. Gade kote Wòl al mete tèt li. Depi jodi. Wòl desi, fè m desi anpil. Li desann tèt fanmi an. Depi jodi an m retire pitit ou a nan memwa nou tande. M ta swete sa poutèt la, la pa ran Wòl. Pa gen kote la pou Wòl rantre. Pitit pè Kino. Tèlman pitit ou a te bon. Oh. Klalo ke si, pitit mwen an bon. Se sa w di. Papa w ap mache vann ti grenn ze. Ay non! La pa gen kote pou Wòl rantre la. Mèsi. Kèt mesye. Dat m pa tande Kendo la mesye m pa janm wè misye. Ay. Ala bèl fè nèg chèf mesye. Mwen chak jan m wè lè w vle menn. Jodi a m pap travay m an sizi, zam mwen sou mwen. M ap mache alèz. Men katye a sou kont mwen kounye a. M gen manda m arete misye. M ap arete misye kanmenm. Paske jenn gason pa dwe gen tout defo sa yo menm. Sa pa bon. Ok. M ap tann Bekendòf la. Yon ti tan m pa konnen si misye pa vini pou ale, paske gen lòt bagay pou m regle. Poze m la tou. Demwazèl la santi desanm la, m tèlman santi m pa alèz. Lakay la m pral rive la pou m pran yon ti beny epi tou aprè sa pou m repoze kò a. M tèlman santi m pa byen, m pa byen menm. Kounye a la m pap fè anyen, m pap ni moute desann nan lari a. M ap rete chita lakay la pou m wè si wòl p ap rantre. Poutèt mwen m chèche wòl de twòp nan lari a. Salut jeune homme. Bonsoir. Salut. Nou zòn nan la Wi. Se pou sa tonbe pa yon nan zòn nan. Mwen pa santi si kote ou. Mèsi. Bon. Mwen se zòn nan byen men se son chèf mi nan zòn nan la. Sa vle di gen kèk bagay k ap pase nan zòn nan. M oblije sou kontwòl. Jodi a m an sivil e m ap tann yon zanmi m la, m poko wè l. Paske gen kèk bagay n ap mennen ankèt sou yo, paske gen kèk bagay k ap pase nan zòn nan la. E gen plizyè jenn gason, nou gen dosye yo nan men nou. Sa vle di la m nan zòn nan de pasan, an pasan, pou m ka konnen kòman bagay yo ye. Kòm m kanpe la, m wè yon bèl moun tankou w ap pase, m di m pa ka kite w pase pou m pa rele w. Pa egzanp, ou ka ban m kèlke non nan jenn gason sa ap chache la? Non, bon, se ke se ankèt n ap mennen, nou pa ka kòmsi ap bay. E se zafè nou menm tou nou pa mande tout moun enfòmasyon. Se mwen avè yon zanmi m ki gen k ap mache e kontwole bagay yo. Men nou pa ka bay non yo konsa vrèman. Men gen yon sèten de wòl pami yo. Kèt mesye, poudi se mwen ki pa gen chans mesye? Dayou sa wè sa l fè m? Li di m al moutre kay wòl. Enben Bondye fè tou, m pa t moutre kay wòl tou. Paske m te gentan konnen manzè pa t ap ban m anyen. L ap sere afè l byen di, li pa vle ban m anyen. Afè l byen di anba pantalon l epi li panse l ta pral moutre kay wòl konsa. Bon nèg fanm nan renmen epi. Li panse m ta pral moute kay misye vre. M pa konprann tou. Genlè se mwen ki pa gen chans. M pa konprann. Pou jan m toujou byen fre, m toujou byen abiye. M pa eseye gade tèt mwen nan miwa byen pou mwen. Paske m pa konprann sa k fè fanm yo pa renmen m. Se yon sèl kesyon de wòl, wòl, wòl yo toujou. Kèt men, m pa konprann mwen ditou non. Oh, kèt gad yon bèl ti grenn fanm. Hey! Fanm ta resi bon sou sa jodi. Oh, bonswa. Bonswa. Pa di m se wòl w ap chache non. De kiyès w ap pale? M toujou rankontre yon pakèt ti medam sou katye a, se toujou wòl, wòl, wòl y ap toujou ap pale. Yon vye ti nèg wi ki te al lakay yon vwazin li fè yon pakèt zak malonèt epi se yo. Se de li wi yo toujou ap pale. M pa konn de moun, m pa konn moun w ap pale m nan non. Ah bon? Se pa mennaj wòl ou ye? Mennaj wòl? Jenès ap mache fè djòlè sou katye a, plen fanm, tout fanm sou katye a se pou li. Epi son nèg tou, li mache kouche madanm pastè, vòlè gita nan legliz, vòlè bib moun yo. Di m non. M pa konn moun w ap pale m nan dakò. Enben, genlè jodi a m resi mache avèk chans mwen. Kòman sa? Petèt ou pa janm konnen. Si se pa wòl w ap chache, m panse ki fè ke genlè janm wè w la pa gen mennaj. Mennaj? Poukisa kesyon sa? Paske m ta anvi gen nimewo w. Di m non, èske m ka gen nimewo w? Nimewo m? Ou poko menm wè m menm, ou poko menm rankontre avè m, ou gentan bezwen gen nimewo m? M panse bon, sa t ap pi posib pou mwen si m te gen nimewo w, lè sa n t ap rete an kontak, nou t ap ka pale. Pale, sa w pral di avè m? Ah wi, m ka mande w kòman w ye, kòman w leve, epi nou fè ti dyalòg antre nou. Ou pa konn si m pa gen mari, si m pa gen mennaj, ou bezwen gen nimewo m? Ah, sa pa tèlman enterese m, paske depi w ban m lè pou m ekoute w, m pa gen pwoblèm avèk sa, sa pa tèlman enterese m. Sof ke pa ban m nimewo telefòn mari w epi. Nou pa ka fè nenpòt bagay konsa. N ap mennen ankèt avan, avan ke nou ta va reyaji. M pa swete sa. Bon, se madanm, an pasan, m pa konn si w ka ban m nimewo telefòn ou. Nimewo telefòn mwen? Poukisa? Non, se pa pou mwen, se jis nimewo telefòn ou. Non, se ou mande nimewo telefòn mwen pou ki rezon? Se ke m pa rekonèt ou, m jis wè w pou la premye fwa, pou mande m nimewo m, m dwe konnen pou ki rezon. Non, se jis, kòm ou di m se nan zòn nan w abite, mwen se moun zòn nan tou, sa ka rive m ka pa konn wè w vrèman, men m pa konn si sa ap deranje w tou. Nan ki sans? Ka ban m nimewo w epi m gen dwa bezwen enfòmasyon, m ka jis rele w oubyen kèlke m ka fè ti kòz ansanm avè w. Bueno, kòm ou di e polis ou ye, m ap jis ba w nimewo m, men pafwa gen moun nan ba w nimewo w, l ap rele w tout lè, plede pale, e m pa tolere jan de moun konsa. Se ke gen moun nan depi pran nimewo, li pa gen lè, tout lannwit l ap rele w. Men gade yon polis. Sa w ap eksplike m polis ap eksplike m. Telefòn sa a ou ba w. Fò w sonje l polis. Sa se nimewo m, pa gen pwoblèm. Ou mèt mete Rebecca. De rien. Bye bye. Dakò. Enfòmasyon ap pouswiv.